Bonjou, bonswa mes amours, sa depan de lè ou pral gade videyo a. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou. Videyo ke m pote pou nou jodi a timoun, m pral fè yon prank sou yon frè m. Kote ke m gen yon shop Ayiti, se li menm ki nan shop la. M pral di m, yo di m, m pral di l konsa, yo di m chak lè li di m li pa vann, e poutan l vann, se li ki pran kòb li, li regle afè l. Timoun m pa konn kòman l pral pase. Se yon moun ki vrèman dwòl, se yon moun monchè anfen m pa konnen kòman sa pral pase. Men m ap fè ti prank lan sou li kanmenm mes amours ok. Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Mèsi ou menm ki pral abòne, m mande nou kontinye pataje videyo yo avèk zanmi nou, avèk yon fanmi nou, avèk yon frè nou, yon tati nou. Like videyo yo, pataje yo timoun epi kite yon kòmantè ok, kite yon kòmantè. Mèsi davans ok, n ap kòmanse avèk videyo a ok. Nou wè m rele l. Sa k ap fèt la malere? Anfòm wi, ou kouche? M kouche. Tèt chaje. M t ap mande pou ou talè a, m pa t jwenn ou. M t al bò fisimèn nan. Kòman w wè fisimèn li anfòm? Li pa pi mal non. Kòman papa m ye? Papa m pa pi mal non. Ok, e kòman biznis t ap mache? Bon, m konn jodi a m pa ouvè. Se depi vandredi ak samdi se Masnè ki tay ouvè. Ah, ok. Ok. Tèt chaje. M pa tande w non, m tande son bri k ap fèt. M di w pa gen mouvman nan lari a, jou dimanch nou pa ouvè. Tèt chaje, enben e pou sa m rele w wi. Paske m pa tande w byen non, met telefòn nan pou m tande w. Ou mèt pale. Wi, yon moun ki di m konsa. E chak lè w di w al nan shop la w pa vann e poutan w vann se ou menm ki regle afè w a kòb la. Moun ki di sa? Yon moun ki di m sa. Mwen ki regle afè m a kòb la? Wi. Mezanmi, mwen pa di, m konn desann anba a. Pa menm manje m pa achte non. M di poukisa w fè m sa, paske mwen si m gen kòb se pou tout moun m genyen l. M pa gen kòb pou yon sèl moun, kòb mwen dayè m pa fè di avèk moun. M di poukisa w ta bezwen fè m sa? M ta renmen konn ki moun ki di w sa. Mas nèg di m sa. Mas nèg di w sa? Wi. Mezanmi ooh. Chak lè m desann anba m vann se afè m regle avèk kòb la. Wi. Lè w di w pa vann e pa paske w pa vann vre se kòb la w pran w regle afè w. E Masne Achelant ki di m sa. Men w ka mande yo. M pa tande w non. M ap mande yo menm. Men m pa wè rezon pou ta fè m sa. E frè m ou ye, m fè w konfyans m ba w jere yon bagay pou mwen, m panse se ou menm ki ta pou ap jere pou mwen. Bon w fè m sezi wi Vancine. Tèt chaje. Ebyen Fan, si w wè sa mwen m pa pral vann ankò non. Ebyen kòman w fè pale a? Lè w pa ale kiyès, ou pral fèmen shop la? Non m pa prale. W ap fèmen shop la? Ah se sa ki fè m wè Sherlande gon seri de pwen Sherlande ap tire m lè m al anba a m pa vann lè m pa vann Sherlande gon seri de pwen l ap tire Wouli ou pa janm desann anba a pou vann epi depi Masnen ale li vann nan. Yon prank se pa vre tande. M tap kite w pale toujou m pa ka kenbe ri a. Se pa vre, Odlins? M pa ka kenbe ri a ankò. M renmen ri twòp m pa ka kenbe ri a. S on prank li ye. Byen pran wi Odnès sa wè. Monchè ou fè m sezi wi apa. Di Team Fantid paske m pran w. M byen pran w la. Di Team Fantid non. M pa tande w non. M pa tande sa w di. Di Team Fantid paske m pran w. Monchè. E pa monchè di Team Fantid paske m byen pran w la. Ou gentan byen sezi la, ou gentan pa pral vann ankò, se pa vre tande. Moun yo pa di m anyen, se mwen k rete k ap fè prank sou nou konsa. Papa m m gen pou m prank konnya. Mwen renmen. Di Team Fantid non. Di Team Fantid monchè ou bagay twòp oh apa w pa respekte grandèt. E tèlman li gentan fache la. Ok mes amours, na dim kisa nou panse de ti tèt prank lan nan yon kòmantè epi timoun voye dim ki prank poum fè sou nou ok m kòmanse fè prank map fè prank map lage sou chanèl la map travay pou nou map panse pou nou kite yon kòmantè like videyo a patajel envite yon zanmi envite yon fanmi vin abòne avèk chanèl la kontinye abòne avèk chanèl la babay tout moun se te yon plèzi babay tchaw tchaw.